Bonswa, bonswa, bonswa tout moun. Kòman nou ye? E m espere nou tout byen malgre se pa tout kote paske gen kote sa mal anpil. Mezanmi m fè ti videyo sa, se paske depi semèn pase a gon bagay k ap domine m. Sa k ap domine m nan, sa fè m mal anpil. Sa tèlman fè m mal, m menm panse a moman lè m te fèk kòmanse, kijan sa te di anpil pou mwen, men gras avèk sipò nou, m pa t ap janm kòmsi rive kote m rive a la. Jodi a la, m ap swiv anpil moun ki gen anpil pwoblèm Ayiti. M ap swiv anpil moun k ap pase mizè. M ap swiv anpil moun ki pa ka manje. M ap swiv anpil moun ki nan grangou. E m ap swiv anpil moun tou, kòmsi ou wè pa gen espwa pou yo, yo jis ap viv, yo dwe viv, y ap viv, men pa gen yon rezon ki fè y ap viv. Se vre gen yon mo ke m renmen itilize, pa tann peyi fè pou ou. Paske m sonje lè m te kite Ayiti e m t al Chili gen anpil moun ki t ap kritike. Gen anpil moun ki t ap kritike, ki t ap di konsa, a, atis lan, atis lan blaze, atis la Chili, atis lan bagay. Men pandansetan ban m esplike nou yon bagay byen. Se vre anpil moun k ap di ke se pa peyi ki pral fè pou ou, se ou menm pou ki fè efò a tèt ou. Jodi a m ka pran tèt mwen kòm yon egzanp. M ka pran tèt mwen kòm yon egzanp, yon jèn, m ka di m kòmanse nan sinema a laj de 10 an. Fè premye ti fim mwen ki se 3 wa nimewo 1 ki fè siksè, se la tou nou resevwa m e se la tou nou dakò talan m. Mezanmi, videyo sa m fè l, S on videyo ki enpòtan anpil, nou chak grenn nan nou, nou sipoze pataje l. Poukisa? M pral kòmanse de 1 jiska kote m vle rive a. M ap gade anpil atis, m ap gade anpil atis, anpil atis ke pèp la, pèp ayisyen menm, sipòte yo, ki fè yo moun yo ye jodi an. M ap gade anpil atis jodi an ki gen gwo kòb nan men yo, ki gen gwo kòb, ki gen milyon nan men yo, ki gen gwo kòb nan men yo k ap byen viv. Men ki se gras avèk pèp la. Paske depi w se atis, se pa gras a manman w, se pa gras a papa w, se gras avèk, ann di, fanatik, se gras avèk moun kote w sòti, se gras a moun k ap sipòte w. Se paske jodi an la, si Jeff 3 wa ka atis, lè yon moun wè m mande m foto, se gras avèk tout fanatik mwen, tout moun nan Facebook, YouTube, tout kote. Paske se nou menm ki toujou ap pataje videyo. Se nou menm ki toujou, se pa gran nèg, se pa milyonè, se pa nèg anwo, se pa moun sa yo. Men se malere, malerèz k ap met minit, k ap met padap, k ap sipòte m. Ebyen gen yon bann sanwont, yon bann atis sanwont. Se menm atis sa yo k ap kraze ti malere sa yo te konn sipòte yo. Kounye a k ap pran milyon goud, k ap pran milyon dola nan men nèg pou kraze ti malere sa yo. Sa fè m mal. Ou konn sa k fè sa fè m mal? Se paske anvan w nèg atis, ou redi anpil, se vre. Men pa bliye, a fanatik yo k ap peye pwogram, k ap pran kout pwen, k ap pran kalòt devan baryè pou al sipòte w. Pa bliye fanatik yo ki ap achte kat, yo fin achte kat la, y ap pran gagann, y ap pran kalòt al nan pwogram, al sipòte w. Pa bliye tou ti malere, malerèz k ap rele moun lòt bò, voye minit pou yo, pou y al sou YouTube, pou y al sipòte w. Bann sanwont. Epi se menm nou menm ankò mesye, k ap pran kòb nan men moun pou ap fè manifestasyon, fè makak, fè tenten. Fè tenten nan lari, bloke lari, fè malere, malerèz, fè sa vin pi mal. M ap gade tou, anpil nèg ki te atis tou, ki vin depite, ki vin senatè tou, ki pa regle anyen pou peyi a. Men pandansetan, pa bliye, pa bliye mesye, si n atis jodi an, se gras avèk ti pèp sa, se gras avèk ti jèn sa yo k ap mete minit, k ap, oh yeah, k ap tout bagay, k ap voye nou moute sou Instagram. Bann sanwont, lè nou fè yon mizik, n ap fè fanm fè challenge, voye videyo ba nou, y ap danse, y ap tout bagay, n ap pwomot mizik nou, moun yo fè l. Èske nou wè tout sa fanatik fè pou nou? Y ap sipòte nou, ede nou. Men kounye a mesye fè prèv la. Si nou pa engra, remèt yo sa. On prezidan moute l ap fè kaka, fè on videyo di tèl prezidan ap fè kaka. Tèl on opozisyon, on moun ki ou wè ki enpeche peyi a avanse a, pa pran kòb nan men l pou voye moute. Si se mizik ou konn fè, fè yon mizik lage sou moun nan. Oubyen, paske, gon bagay m pa ka konprann, atis ayisyen, atis ayisyen, m pa ka, se sèl pwoblèm mwen gen, m gen pwoblèm avèk atis ayisyen. Se pa tout non, m gen pwoblèm. Ou konn sa k fè m gen pwoblèm ak atis ayisyen? M pral pran egzanp sa. Gon atis dominiken ki rele El Mayor, gon lòt ankò ki rele El Alfa. De nèg sa yo te nan kont. Gwo gè, goumen nan kont. Ou konn sa k pase? El Alfa al jwe Viña del Mar, Chili. Misye kraze, leve drapo dominiken anlè. Nan demen maten, bonè, El Mayor ki te nan gwo bif lan, goumen an, li fè yon videyo kote l ap di, El Alfa, felisitasyon, bon travay, m renmen sa ou leve drapo a moute. Ou konn ki pwoblèm nou gen, bann chen anpil nan men nou menm atis ayisyen, ou konn ki pwoblèm nou gen? Nou pa vle ti Jan moute, nou pa vle ti Pyè moute, pou l pa vire menm jan nou vire a. Kòman n ap vire? Nou p ap vire okenn jan. Nou pa, konbyen nan nou ki gen yon Lamborghini? Konbyen nan nou ki gen yon gran kay? Nou p ap vire byen vre, nou tout, pi fò nan nou, se vi kokorat, nou p ap rive pi lwen. Ou konn ki pi gwo pwoblèm mwen genyen, se paske tout bif Barikad a Rockfam te genyen, men youn pa reyini pou yo fè yon 200 000 dola ameriken, yon spektak, yon gran bagay, jiskaske yo kraze, sa rete nèg anwo pa ka moute, nèg anba pa ka desann, gwo kout pwen ap fèt. Sa fè m mal. Pou mwen, sa k ka ini, se lajan ki ini nou. Se lajan ki ini nou. Lòt atis rete l di w, l ap sipòte lòt atis. Se pa peyi k ap sipòte. Se, ou wè Dominiken? Dominiken se Sendomeng y ap voye moute. Ayiti, nèg yo se tèt yo y ap voye moute, fanmi yo kolòn. Nou, mesye, nou pa moun. Mwen m pa fè politik. Men m ap defann moun ki sipòte m, ki fè m la m ye jodi an. Lè yon moun gade yon videyo m sou YouTube, YouTube ban m yon ti kòb, li itil mwen. Paske yo sipòte m. Paske si Ayiti kraze la, pa gon goud, Ayisyen pa gen kòb, yo pa ka achte papadop, yo pa ka, li p ap bon pou mwen. Sa vle di, m pa ka toupizi yo nan plizyè fason, non. Gon atis dominiken la, misye ap fè gwo bri, l ap jwe tout byen chè. Ou konn sa l fè? Li vin Sendomeng, li jwe gratis. Ou konn poukisa? Paske se la k sipòte. Men nou menm anpil nan nou atis ayisyen, ou konn sa k enterese nou, se kòb ki enterese nou. Se pa pèp ayisyen. Se, ou konn ki pwoblèm nou genyen? Nou pa vle leve Ayiti. Se tèt nou nou vle leve. Men dominiken an li menm, Pòto, ou wè Daddy Yankee? Yo rele misye, ann di se papa reggaeton. Misye se yon papa l ye. Osuna fèk parèt la, bip li pran Osuna, mizik ap fèt. Anuel parèt, tout ap sipòte lòt. En en, e pa sa nou renmen. Sa, ou konn sa nou renmen? Nou kwè nan tèt nou, men nou pa kwè an Ayiti. Se pa Ayiti nou vle leve non, nou kwè nan tèt nou. Se sa k fè, kòman nou pral fè leve Ayiti? Nou vin Sendomeng, nou gen bèl ti koulè. Nou vin Sendomeng, nou gen bèl ti koulè. N ap mache nan lari a, pale espanyòl, ouvè kò nou, fè makak, nou se Dominiken. Sa k lèd la, podyab li pa gon goud, li pa ka di l se Dominiken. Li oblije di l se Ayisyen. Kòman pou Dominiken pa fè konnen nou tout se pòv, tout Ayisyen se pòv? Sa k gen ti mwayen nan men yo, y ap ouvè mouda yo, yo soy dominicano. E Ayisyen w ye, ou gen ti koulè, w ap pran pòz Dominiken w. Podyab ay dominiken an pou li tout sa t sal se ayisyen. Kòman nou pral fè voye ayisyen moute la? Yo byen bèl yo nan lari a, nou pap pale kreyòl, espanyòl, oh pou yo pa konnen m se ayisyen. Kòman pou dominiken pa pran tout sak lèd nwa yo oubyen tout sak pa gen mwayen yo, kòman pou yo pa pran nou pou kokorat la? Bon yo wè sak bèl yo ap pouse kò yo di yo se dominiken. Èske w konprann? Kote nou konprann sa m vle di an? Bagay sa yo fè m mal. Bagay sa yo fè m mal anpil. Ou konn sa k fè yo fè m mal? Se paske m wè kote m sòti e kote pèp ayisyen mete m jodi an la. Sa fè m mal. Si m ka gen yon plak YouTube, se pa manman m ki gad tout videyo m yo, se pa papa m ki gade yo. Se pa Papi G ki tankou yon frè pou mwen k ap sipòte m la ki gade yo. Se pèp ayisyen ki gade yo. Si jodi an la n ap swiv byen pou n wè Jeff 3, tout moun se Jeff 3, m ta dwe gen pil piblisite tout kote, men non e bagay kolòn, bagay anwo k ap fèt, bagay anba k ap fèt. Pa vre? Se bagay anwo, bagay anba k ap fèt. Mwen menm m ap di n sa byen mesye. M vle nou chanje nivo bagay yo mesye. Paske twòp moun gentan wè anba nou. Lè m di twòp moun nan, twòp moun eklere gentan wè anba nou. Mesye nou salòp anpil mesye, nou mal anpil. Paske twòp moun eklere gentan wè anba nou. Twòp moun ki t al lekòl gentan wè anba nou mesye. Chanje bagay la mesye. Ann aprann sipòte moun ki sipòte nou. Se sak fè mwen menm m la jounen jodi an. Paske m pa engra. Moun ki fè byen mwen. Ou wè menm lè moun ki moun okòmansman moun nan te fè m yon mal. mal la te ban m fòs pou m reyisi jodi a, m pa ka bliye l. Èske w konprann? M pa ka bliye l. Mesye, gen de bagay lè n ap fè yo, mesye, nou pa reflechi. Nou pa reflechi. Lè nou pran yon kòb pou n ap bloke yon peyi, pou n ap fè makak, ki sans sa gen pou ti malere, malerèz kòb la nan mouda nou, nou menm n ap byen vire? M pral pran yon egzanp avè nou, nou p ap janm konnen. Ayisyen ap toujou pi mal. M pral ba nou pou ki rezon. Ou wè lè, ou wè lè Pyè, lè Pyè Ayiti, li rele Pyè. Ou wè lè l Ozetazini, li rele Mesye Pyè. M pral pran yon egzanp avè nou ki trè klè. Lè w wè nèg yo gen paspò ameriken, yo rive Ozetazini, yo se ameriken. Y ap ouvè kò yo, pran plezi yo. Yo Ayiti avè w, y ap ba w kòb, w ap boule, boule kawotchou, fè makak. Enben nou menm ki gen paspò ayisyen m yo, reflechi, se nou k ap toujou blaze nan lemond antye, paske nèg sa yo gen tout paspò. Se nou k ap toujou wont e nou menm k ap toujou blaze, met sa nan tèt nou. Nèg sa yo gen tout paspò, kote yo rive, yo tou moun kote a. Men nou menm, n ap peye sa, pitit nou ki pa ka gen paspò sa, l ap peye sa. Èske w konprann? Se pa fòt nèg geto, se pa fòt yo. Gen grangou, bagay yo rèd, yo ba yo, yo oblije pran. Èske w konprann sa m vle di w la? Ou atis, mesye, on atis, ou la, ou ta sipoze revandike, whatever nèg li te ye a, li te mèt te senatè, li te mèt sa l te ye a, li te mèt te kolonn ou, l ap fè on bagay mal. Ou sipoze, si se mizik ou ka fon, ou fon chante sou li. Se pa paske Ti Pyè ba w 200 000 dola ameriken ou lage sou li, Ti Jan ba w 200 000 dola lage. Mwen m pa vin la pou m vin voye pati moute, m pa, e pa pati m vin voye moute, e pa politik m ap fè. Se de pèp ayisyen ki ede m, ki mete m kote m ye a, sou jan, jan, jan bagay yo ap pase a, sa pa fè m plezi. Antouka, pèp ayisyen, m ap di nou sa byen, kale je nou, ouvè je nou. Nou pa enbesil, nou pa egare. Fò nou aprann wè kiyès ki kanpe avè nou, kiyès nou dwe sipòte ak ki moun nou pa dwe sipòte. Fò nou wè sa. Paske depi m gen konesans m fèt, n ap vote, n ap vote, n ap vote, pa janm gon chanjman. Men ann poze tèt nou kesyon, èske se pa pwòp nou menm ankò ki fè chanjman an pa ka fèt? Paske si prezidan ap moute, prezidan ap moute, pa gen chanjman, fò n ka poze tèt nou kesyon tou wi. Èske chanjman an se pa nan nou pou l fèt? Di m byen, èske se pa nou k pou fè chanjman an oubyen èske se, se, mwen menm s on sèl bagay pou m wè, m te ka di, ann lage peyi a bay Bondye. Èske w konprann sa m di w? Se sa m te ka wè paske tout chanjman ki fèt, pa gon bagay, se sèl Bondye ki ka di yon mo pou peyi Dayiti. Paske si se sèl Bondye ki ka di yon mo pou peyi Dayiti, paske Ti Jan bezwen pouvwa, fò l moute anlè, fò l al fè gwo sakrifis, fò l fè sesi pou l jwenn pouvwa. Lè l fin jwenn pouvwa, dyab sa yo l te fè fè sakrifis lan, fò yo bwè san. Kounya la, pitit ti mari yo prepare mouda nou kounya. Pou di nou, fò nou konprann mo k ap di la wi. Andre bezwen pouvwa, li fè gwo sakrifis, li entèpele gwo dyab, li jwenn pouvwa l. Kounye a la, ou panse e gade l te gad dyab la nan je? Non monchè, te gen bagay ki te siyen. Kounye a la, pitit ti sousou l yo yo menm, fò w prepare kò w pou lè dyab ap touche. Antouka mezanmi, e si m ta pran pou m ta rakonte, pou m ta pale, nou konnen Ayiti gen pwoblèm. Si m ta pran tan pou m ta rakonte tout sa m gen pou m rakonte l t ap anpil. Paske m gen anpil tan sa ret anndan m m pa janm pale. Ok, m gen anpil tan sa nan mwen m pa janm pale, pawòl yo anpil. Sof ke m ap di nou, veye, priye, veye, e pa bliye ke.